Baw! So, sa k mennen w bò isi an, frè m? Monchè, sa fè lontan m pa bò isit la la, men. M pa janm ka jwenn yon fanm, men, pou m ka fè vi m. Monchè, m mete kò m deyò jodi a la pou m ka jwenn yon relasyon, men, pou m wè si m te ka jere vi m. Baw, baw! E ou menm, kisa w On relasyon w ap chèche? Yeah, man. E ou menm, kisa w vin chèche tou, man? Monchè, pwoblèm, pwoblèm met pye, man. Yo, madanm mwen kite m, man. M pa gen fanm, m te konn dòmi 4 zong, men kounye a m ap dòmi yon sèl zong, bòs. Sa vin vrèman frape m, man. Bon, m mete kò m deyò la pou m wè sa m a fè, pou m mande konsèy. M pa vin dè relasyon toujou, pou m konnen kòman sa pati, wè sa m di w nan, kòman, ki konsèy m te kapab jwenn jis e pou m te ka retwouve fanm sa ankò, wè sa m di w lan. Ay, ou menm, e sa w ap mache fè dè relasyon e? Monchè, mwen menm de relasyon m ye vrèman. Men sa w ka fè menm. W ap oblije, hein? Mwen pale avèk fanm nan. Baw, baw, moun yo nou tande, misye vin dè yon relasyon. Li vin dè yon relasyon. Ede l chèche relasyon an, ok? Ede l chèche l jis pou l ka jwenn pa l la. Se yon nèg ki genyen anpil lajan. Moutre yo kòb la baz. Pase misye dè yon relasyon. Yon moun ki bezwen, rele l nan, e abòne paj la, Bency Baltazar, epi l ap tou kite nimewo a pou ou, ok? Tout kat sa yo se lajan k ladan yo men. Sa onèt, kòb mwen m konnen m pa gen pa tèlman men kòb yo men. Sa e lajan, lajan, sa onèt lajan. Ou konprann? Ok. Nou wè, se yon relasyon l ap chèche. Jis yon moun ki bezwen fè relasyon ansanm avèk misye, nou mèt rele l. Ki nimewo telefòn ou? Nimewo telefòn mwen se 2 80 678 25 30. Ok, nou tande? Nou rele nan nimewo sa, epi n ap tou jwenn misye jis pou nou jwenn relasyon pa nou an, pou nou jwenn nèg pa nou an, ok? Men misye, se sa l ap tann. E nenpòt moun nan ki vini an, l ap resevwa l avèk 2 men l paske li gen anpil lajan, ok? Baw, baw, dola, ok? Ciao!